chak dezyèm lendi de janvye, ebyen, se ane lejislativ la ke w dwe ouvri. T ap gon seyans, ta dwe gon seyans ann Asanble Nasyonal, si Chanm Depite avèk Sena te o gran konplè. Men fò malerezman, se 10 senatè sèlman ki la. E kòm se 10 senatè ki la, ou pa kapab pretann di ke w pral fè yon seyans ann Asanble Nasyonal. Men fòk ou make dat la, pou ke nan lespri moun yo konnen ke si tout Leta t ap fonksyone byen e tout enstitisyon yo te an plas, ebyen ta pral genyen la rentrée parlementaire ki t ap fèt. Te gen prezidan Sena ki t ap gen pou fè diskou, te gen le président de la République ki t ap envite la, jounen jodi a, pou te fè sa yo rele yon état de la nation, e ou t ap gen le premye minis k ap gen li menm pou li fè le bilan des activités de son gouvernement pou ane k pase a. Men premye minis lan pa genyen pou l vin fè bilan bay moun. Petèt premye minis lan, par desans, ta konnen ke dat sa a se yon dat enpòtan e ke li te mete nan RO, li ta rete, epi pou l di, men sa ke m gen fè kòm bilan e autres et cetera, pour que le peuple haïtien soit informé. De la menm fason pou nou menm, nou genyen kanmenm pou nou fè sa n te ka rele yon adresse à la nation jou sa a, pou ke moun yo konnen efektivman ki sa palman li menm li panse pou ane 2022 a. Paske lane 2022 pa kapab menm jan avèk ane 2021 an. Kòm chak ane, ça a été toujours le cas, le président du Sénat doit formuler des vœux à ses employés. Ça a été fait pour les agents de la police parlementaire. Et c'est aussi l'occasion pour demander de rester disponible au Parlement pou ansanm aktivite ke nou genyen pou nou antreprann. Se nòmal. Prezidan Sena rankontre tou avèk direksyon ki okipe de kominikasyon, Mesye Taris et consorts. Epi li travay tou ansanm avèk direksyon pwotokòl. Paske a chak etap ou a chak evenman, gon pwotokòl done. Et sur cette base, fòk ou planifye sa. Paske je suis président du Sénat jusqu'à ce que kòlèg senatè yo ta deside autrement. Et c'est pour cette raison que j'ai adressé une correspondance au directeur général de la police pour qu'il soit informé des activités ke n ap antreprann la, pou ke omwen yo vini sekirize alantou palman. Paske yo pa gen.